Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Byenvni e sou chanèl sa ki se Saint Louis Jimmy Tube. Mèsi a ou menm ki fè pati team sa. E mèsi a ou menm ankò ki toujou gade videyo nou chak fwa nou lage yo. Mèsi a ou menm ki abòne a chanèl la, mèsi a ou menm tou ki poko abòne a chanèl la. N ap mande w kapab fè sa pou nou, pou kapab ankouraje nou. N ap mande w kapab kite yon like oubyen yon kòmantè e pou kapab di nou sa ke w panse de videyo nou lage yo. Jodi a, ki videyo nou pote pou ou? Nou vin pale ou kòman ou kapab fè tretman pou grip. Ou menm ki gen tous, ki gen grip k ap touse e ki gen e tous sa ase lontan, ok, ki pa ka jwenn yon solisyon. E nou vin avèk remèd sa pou ou k ap vrèman itil ou, k ap vrèman bon pou ou, pou kapab e fè pou ka jwenn yon soulajman ansanm avèk e grip la oubyen tous la, ok. E premye remèd n ap envite w kapab fè, n ap envite w kapab pran e 2 kiyè fèy ten, ok, 2 kiyè fèy ten, paske ten an li menm li nan ti branch, n ap sèlman e retire tout ti branch ten yo, n ap mete yo, epi n ap pran 2 kiyè, n ap pran yon tas, n ap chofe dlo, epi n ap vide l sou 2 kiyè fèy ten an pou nou mete l, pou nou chofe li. N ap kouvri li, ok. N ap kouvri li pandan 5 minit. Pandan lè 5 minit lan rive kounya, w ap sèlman ajoute 2 kiyè e siwo myèl avèk yon moso sitwon. Ok, w ap vire yon moso sitwon ladan l. Ok, lè fini w ap bwè li pandan 3 fwa nan yon jounen. Ok, w ap fè remèd sa pandan 3 fwa nan yon jounen. E konsa, w ap ka jwenn yon soulajman avèk grip la oubyen tous la ke ou genyen, ke w ap soufri depi byen lontan. Dezyèm remèd la, se e w ap pran e 3 fèy ekaliptis. W ap pran 3 fèy ekaliptis, w ap lave yo byen lave, epi w ap bouyi yon dlo cho, w ap mete 3 fèy ekaliptis la nan yon tas, epi w ap vide dlo sou li, epi w ap mete l pou l kapab e chofe pandan 5 minit. Lè 5 minit lan rive, w ap ajoute 2 kiyè siwo myèl ladan l ankò. Menm jan avèk lòt premye resèt la, w ap ajoute 2 kiyè siwo myèl epi w ap pire yon moso sitwon ladan l pou kapab bwè 3 fwa pa jou. Ok, 3 fwa pa jou. Konsa, w ap kapab jwenn solisyon ansanm avèk grip la. Ok. Lòt twazyèm remèd ankò ke nou pote pou ou, e w ap pran jenjanm, w ap mete l bouyi ansanm avèk kanèl, ok. Lè yo fin bouyi, w ap mete nan yon tas, w ap mete nan yon tas, w ap ajoute 2 kiyè siwo myèl ladan l, ok. W ap ajoute 2 kiyè siwo myèl ladan l, epi w ap bwè l pandan 3 fwa pa jou. Ok, pandan 3 fwa pa jou, konsa w ap jwenn yon solisyon pou grip sa ke w genyen an oubyen tous la ke w genyen depi byen lontan. Ok. E nou kapab di ankò, w kapab itilize sitwon an. Sitwon an kapab itilize l, ou kapab bouyi dlo a. Lè w fin bouyi dlo a, ou kapab mete sitwon an nan yon tas. Ou koupe sitwon an fè nenpòt 4 moso. Ou kapab mete l nan yon tas. Epi ou vide dlo a ladan l pou mete l pandan 5 minit. Aprè ou dekouvri l, ou kapab ajoute yon 2 kiyè siwo myèl ladan l tou. Epi ou kapab bwè. Ok, tout sa yo se remèd ki bon pou grip oubyen pou tous. Ok. Aprè sa, nou kapab di w ankò, ou kapab fè ji ansanm avèk sitwon an, men ji a ou kapab fè l, se pa yon ji ke ou pral glase. W ap mete dlo bouyi, epi w ap pire sitwon an tou. W ap pire sitwon an, epi w ap ajoute dlo a ladan l, dlo cho a. Ok. W ap mete dlo cho a, men ou pa pral bwè l pandan l cho a non, w ap kite l kèd, ok. Sèlman w ap fin ajoute dlo cho a nan dlo sitwon an, nan ji sitwon an, epi w ap senpman mete, vide dlo cho a nan ji sitwon an, epi w ap ajoute yon ti siwo myèl ladan l, ok, yon 2 kiyè siwo myèl, epi konsa w ap bwè l pandan 3 fwa pa jou, ou va jwenn solisyon, ok. Ou menm ki t ap soufri byen lontan avèk yon grip oubyen yon tous, ki pa jwenn solisyon, men jodi a sou chanèl sa, se le Jimmy Tube, ki ou menm ki te abòne ak chanèl sa, n ap travay pou ou, n ap pote bon jan enfòmasyon pou ou, bon jan remèd pou kapab satisfè w, ok. E deja n ap di w mèsi a ou menm ki gade videyo sa, ki toujou abòne, ki toujou pataje videyo nou, ki toujou like, ki toujou kite yon kòmantè pou nou. Nou di w mèsi e n ap toujou travay pou ou. Nou te pwomèt ou sa, n ap toujou travay pou n travay pou n pote pi bèl videyo pou nou. Ok, n ap toujou travay pou nou kapab pote lòt remèd pou nou. Mwen swete nou kapab pase yon bon fen jounen, sa depan de lè w ap gade videyo sa. N ap swete w avèk lapè Bondye. Ok, n ap tounen pou yon lòt pwochèn videyo. A la prochaine. Ciao.